Pèp ayisyen, frè n ak sè n yo, sitiyasyon peyi n konplike. Nan sèlman yon lane depi aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la, pri tout pwodui nou konsome anpil yo plis ki double. Gouvènman Ariel Henry a fè silans sou mizè pèp la. Devan goud la ki tounen zòrèy bourik, Ariel Henry fè silans. Devan pri diri, espageti, pwa, mayi, lwil ak lèt ki ogmante tèt nèg, Ariel Henry fè silans. Epi nan mwens pase yon lane, Ariel Henry ogmante pri gaz la 2 fwa. Premye fwa a, se te an desanm 2021. Yo te fè n kwè ogmantasyon sa a se pou amelyorasyon kondisyon lavi pèp la. Sa ta pral pèmèt yo konstwi wout, lekòl, lopital, elatriye. Jouk jounen jodi a, pèp la pa wè rezilta sa yo. Pou yo ka montre n ke n pa anyen nan zye yo, jodi a yo double pri ki te deja ogmante a. Se kounye a n konprann poukisa yo te kreye rate atifisyèl sa a. Nou konprann poukisa yo te kreye mache nwa sa a. Li pa posib, nan kalamite nou ye la a, pou Ariel deside double mizè pèp la yon mannyè pou fè oligak yo plezi. Pèp ayisyen, jodi a oligak yo pran pouvwa a. Yo moutre n nou pa enpòtan. Mizè n pa priyorite yo. Grangou n se zafè pa n. Pèp ayisyen, Ariel ak moun ki antoure l nan pouvwa tranzisyon sa a, te gen misyon fè eleksyon pou remete enstisisyon yo an plas, pou yo kreye kondisyon pou remanbre ekonomi an. Jodi a sa k enterese yo, se gagote lajan epi fè manèv pou ret sou pouvwa pi lontan. Leve kanpe k ap fèt toupatou nan peyi a montre n aklè, popilasyon an pa gen konfyans nan tranzisyon sa a. Tranzisyon sa a pa genyen lejitimite. Popilasyon an ba l katon wouj. Piske pa gen ni konfyans ni lejitimite, solisyon an se demisyon. Yon tranzisyon ki pase akote misyon l, solisyon an se demisyon. Pèp ayisyen, san pran tan, nan antant, nou dwe angaje yon bon dyalòg nan serenite ak senserite pou n met an plas yon pouvwa enklizif ki ka ede n fè travèse a. Fò n pa pèdi tan, paske pita ka pi tris. Pèp ayisyen, frè n ak sè n yo, sitiyasyon peyi n konplike. Nan sèlman yon lane depi aprè asasina prezidan Jovenel Moïse la, pri tout pwodui nou konsome anpil yo plis ki double. Gouvènman Ariel Henry a fè silans sou mizè pèp la. Devan goud la ki tounen zòrèy bourik, Ariel Henry fè silans. Devan pri diri, espageti, pwa, mayi, lwil ak lèt ki ogmante tèt nèg, Ariel Henry fè silans. Epi nan mwens pase yon lane, Ariel Henry ogmante pri gaz la 2 fwa. Premye fwa a, se te an desanm 2021. Yo te fè n kwè ogmantasyon sa a se pou amelyorasyon kondisyon lavi pèp la. Sa ta pral pèmèt yo konstwi wout, lekòl, lopital, elatriye. Jouk jounen jodi a, pèp la pa wè rezilta sa yo. Pou yo ka montre n ke n pa anyen nan zye yo, jodi a yo double pri ki te deja ogmante a. Se kounye a n konprann poukisa yo te kreye rate atifisyèl sa a. Nou konprann poukisa yo te kreye mache nwa sa a. Li pa posib, nan kalamite nou ye la a, pou Ariel deside double mizè pèp la yon mannyè pou fè oligak yo plezi. Pèp ayisyen, jodi a oligak yo pran pouvwa a. Yo moutre n nou pa enpòtan. Mizè n pa priyorite yo. Grangou n se zafè pa n. Pèp ayisyen, Ariel ak moun ki antoure l nan pouvwa tranzisyon sa a, te gen misyon fè eleksyon pou remete enstisisyon yo an plas, pou yo kreye kondisyon pou remanbre ekonomi an. Jodi a sa k enterese yo, se gagote lajan epi fè manèv pou ret sou pouvwa pi lontan. Leve kanpe k ap fèt toupatou nan peyi a montre n aklè, popilasyon an pa gen konfyans nan tranzisyon sa a. Tranzisyon sa a pa genyen lejitimite. Popilasyon an ba l katon wouj. Piske pa gen ni konfyans ni lejitimite, solisyon an se demisyon. Yon tranzisyon ki pase akote misyon l, solisyon an se demisyon. Pèp ayisyen, san pran tan, nan antant, nou dwe angaje yon bon dyalòg nan serenite ak senserite pou n met an plas yon pouvwa enklizif ki ka ede n fè travèse a. Fò n pa pèdi tan, paske pita ka pi tris. Pèp ayisyen, frè n ak sè n yo, sitiyasyon peyi n konplike. Nan sèlman yon lane depi apre asasina prezidan Jovenel Moïse la, pri tout pwodui nou konsome anpil yo plis ki double. Gouvènman Ariel Henry a fè silans sou mizè pèp la. Devan goud la ki tounen zòrèy bourik, Ariel Henry fè silans. Devan pri diri, espageti, pwa, mayi, lwil ak lèt ki ogmante tèt nèg, Ariel Henry fè silans. Epi nan mwens pase yon lane, Ariel Henry ogmante pri gaz la 2 fwa. Premye fwa a, se te an desanm 2021. Yo te fè n kwè ogmantasyon sa a se pou amelyorasyon kondisyon lavi pèp la. Sa ta pral pèmèt yo konstwi wout, lekòl, lopital, elatriye. Jouk jounen jodi a, pèp la pa wè rezilta sa yo. Pou yo ka montre n ke n pa anyen nan zye yo, jodi a yo double pri ki te deja ogmante a. Se kounye a n konprann poukisa yo te kreye rate atifisyèl sa a. Nou konprann poukisa yo te kreye mache nwa sa a. Li pa posib, nan kalamite nou ye la a, pou Ariel deside double mizè pèp la yon mannyè pou fè oligak yo plezi. Pèp ayisyen, jodi a oligak yo pran pouvwa a. Yo montre n nou pa enpòtan. Mizè n pa priyorite yo. Grangou n se zafè pa n. Pèp ayisyen,